Kote papa te echwe, pitit la kraze lit la. Misye rele Alvaro Fernando Noboa. Se li menm ki papa nouvo prezidan 35 an ki fenk pran pouvwa Ekwatè a, Daniel Noboa. Alvaro Noboa se misye ki pi rich nan peyi Ekwatè. Se yon miltimilyadè. Misye fè milya li nan plante, kiltive, transfòme bannann. Se vrè nèg bannann nan nan peyi Ekwatè. Epi li gen biznis nan pifò peyi Amerik Latin yo. Misye te kandida 5 fwa pou prezidan li pa t janm asiste tiray. Jis li te bay vag, pitit gason l jis poze kandida ane sa a, li bon a 35 an. Ann Ayiti, yo t ap di papa a pa t ne pou l prezidan. Antouka, ras la resi genyen yon prezidan jan papa a te toujou swete pitit li, pitit la leve defi a nan fanmi an, selon sa li di daprè vòt yo nan mikwo laprès. Se enfòmasyon ke n te pote pou ou, pataje l pou yon lòt ka konnen. Daniel Noboa se nouvo prezidan peyi Ekwatè, aprè ke papa l te eseye 5 fwa l pa t reyisi, men li menm li reyisi. Pataje l pou yon lòt ka wè l silvouplè. Ciao, a la pwochèn pou yon lòt videyo plis enteresan.